Hello guys, kòman nou ye fanatik GDS Production yo? E se atis pa nou an, pwodiktè e kameraman Pablo. Ok, jodi a nou fè yon ti pase nan kay lan, nou live e nou prale nan tounaj e nou pral eseye frape la. So, nou pral eseye gade kòman bagay yo ye, ou konprann? Ay, sa e kamera nou, ok. Ok, fanatik nou yo. Ok, ay fanatik. Ay kamera nou frape. Ok. La nou gen yon 77 D. Ok. 77 D. Ok. Sa se yon ti lens ki ladan. An fèt, nou gen lòt gwo lens ki se yon lens de rechange, ok? Ok, fanatik. Sa vle di, mwen envite nou ale abone chanèl la. Nou pap regrèt paske gen bagay, ok, gen bagay. E nou gen yon staff ki rèd, k ap travay san kanpe, san pran souf, pou kapab pote plezi pou fanatik yo, paske nou konnen nou nan yon peyi e ki vrèman gen anpil strès, men kanmenm. E si w al sou chanèl la, ou pap regrèt, ou pap regrèt. Paske gen yon trè bèl feyton la ki se Le Châtiment de l'amour, ok? Nou kapab klike, nou gentan nan katriyèm epizòd. Ok, aktyèlman la nou nan tounaj pou 5 lan. Ok, fanatik yo. M ap mande nou yon grenn bagay, m ap mande nou ki se abòne chanèl la pou nou silvouplè, like li, epi toujou kite yon grenn kòmantè pou nou. Sa se yon fason pou kapab toujou ankouraje nou. Ok, ou kapab pote kritik, felisite nou kote ou kapab felisite, kritike kote ou ka kritike. Nou menm nou pa pè kritik, sof ke nou konnen ke e sa se yon pwen ki kapab pèmèt nou avanse. E nou espere ke nou trè byen fanatik nou yo. Ok, nou espere ke nou trè byen. Sa vle di m pral choute la, m di bon, m pa ka pa salye zanmi nou yo, fanatik nou yo, ok. E nou salye tout, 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 tout lòt atis ki pa la, ki poko prezan tou. Men nou menm la n ap fè kèk preparasyon. Nou di anfèt, fòk nou kapab salye fanatik GDS Production yo, ok. Ebyen, se te avèk ou atis pa w lan Pablo. E mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw. A la pwochèn.